Jovenel Moïse, peut-on encore parler d'enquête? Maten gon kredi m ap bay nan emisyon Maten Deba. Ah wi. Alò, eskize wi, gen yon moun ki te la, yon oditè avize Maten Deba ki te la, e l di doktè Jacques Guy Lafontant te la. Li te la, trè byen. Li te chita nan dezyèm ranje apre fanmi prezidansyèl la. Ah ok, dakò. Vwala. Ok. Yon kout klòch pou doktè Jacques Guy Lafontant. Lafontant. Mèsi anpil. Ok. Trè byen, mèsi anpil. Ok. E maten an m gon kredi ke m ap bay. Ou konn a kiyès se sa, se sa? E a pòtpawòl Fanmi Lavalas la. Se Mèt Diogène, se avoka l ye? M pa konn si. Se Diogène, pa vre? Wi. Ok. Ke m ap tande yè swa nan emisyon avèk Jonas, donk de Radio Mega, ki di yon verite. E ki di yon gwo verite. Pou tout krim ki fèt nan peyi a, madam, mesye. E si n ap pran l apati de pouvwa prezidan Joseph Michel Martelly a. Lajistis pa janm di anyen. La m te dakò avèk Diogène. Kantite moun ki mouri nan peyi a. Kantite moun ke yo kidnape nan peyi a. Kantite moun ki viktim de ensekirite nan peyi a. Lajistis pa janm di anyen. Poukisa pou n ta met nan tèt nou ke se nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse e ke lajistis ta va di yon bagay? Sa se yon lojik. Mèt Diogène, m ba w kout klòch maten an. Se yon lojik li ye, madam, mesye. E n te di nan emisyon Maten Deba, gade pou w wè si ankèt sa a li pa rive yon kote l bloke. Nou te di nan emisyon Maten Deba, menm si dcpj ta vle kontinye avèk dosye sa a, ou ka wè ke gon kote l rive epi FBI di dcpj limit sa a ou pa ka franchi l, se la pou rete. Èske nou pa gen feeling Esaü César, Josué Lexidor, ke ou pa wè chak jou k ap pase bagay la ap bese, men pa à l'image du pays, peyi a pa konsa l ye. Ou pa wè tout moun gentan ap panse a yon lòt bagay kounye a. À l'image du pays, madam, mesye. E sa fè nou di maten an, èske nou ka kontinye pale de ankèt sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse? Èske ap genyen yon aboutisman nan kad ankèt sa a? Moi, je crois que non. Èske n ap janm ka konnen kiyès ki veritab otè entelektyèl asasen donk du président Jovenel Moïse? Moi, je crois que non. Antouka, e pa sèt ane. Kòm ni gen Leblanc ladann, li pral depann de kote bagay la soti. E pa sèt ane. E li gen mesye Leblanc ladann. Dayè, ekoute, madam, mesye, enfòmasyon. Gen anpil bagay k ap pase nan ankèt la ki pa rakonte nan radyo, ki pa rakonte nan laprès. Èske n konnen Esaü César, Josué Lexidor, olye de 26 mèsenè, se 80 mèsenè? Sa ki Kote rès yo? Ah ben c'est la question. Enfòmasyon. Kote rès mèsenè yo? E mèsenè ke lapolis arete yo remèt a FBI on lis de 50 moun ke yo te gen pou yo asasine nan peyi a aprè le prezidan Jovenel Moïse. Enfòmasyon. Isi, Maten Deba. Vous écoutez Matin Débat. Nan lis ke yo bay la. 50 wi. Ah. Donk se 80 nèg, 80 mèsenè. Jodi a nou konnen se 26, men kote rès yo? Èske se moun, èske yo te la pou fè rès egzekisyon yo? E gon lis de 50 moun ke yo jwenn nan men mesye yo, pami ladan yo dè direktè de medya, dè jounalis, òm dafè, dè lidè politik. Kote rès mèsenè yo? Èske jodi a, madam, mesye, ankèt sa a, aprè prè de 24 jou prezidan Jovenel Moïse fin mouri, èske jodi a dosye sa pa ta dwe devan yon kabinè denstriksyon? Poko janm gen jij denstriksyon sou. Natirèlman, o nivo de lenstitisyon polisyè ki genyen chaj ankèt la, paske se la dcpj. Dcpj Louko Désir genyen pouvwa pou l tande direktè jeneral lapolis la. Pou l tande direktè jeneral lapolis la. E apati de komisyon wogatwa ke l ta resevwa nan men komisè di gouvènman ou jij denstriksyon, li gen pouvwa pou l mennen ankèt la jan l vle. Men tou, w ap poze tèt ou kesyon si se pa de fason volontè ke lapolis nasyonal, pa le myè de la dcpj, yo kenbe dosye a nan men yo, yo pa transfere l bay jij denstriksyon. Trè byen. Louko Désir, èske w konnen Mesye Dimitri Herard, avan lasasina di prezidan, misye dezame 4 tim? A bon? Sa w di m la a? 4 tim nan Louko Désir, ou konnen m te nan palè? Wi, trè byen. M te travay nan kesyon ransèyman e lè kominikasyon anndan USP. Avan lasasina di prezidan Jovenel Moïse. Avan lasasina di prezidan de la Repiblik. Dimitri Herard dezame. Dimitri Herard dezame 4 tim. Kòman 4 tim nan? Se te 4 tim. 4 tim. Sa se 4 tim nan, tande byen. Se linite 4 tim. Non, paske non. Non, 4 tim, 4 tim. Dezame 4 tim, tande byen. Vous écoutez. 4 tim, inite 4 tim nan se inite. Non, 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 di dezame a kòmsi, èske se linite tout ajan yo nèt? Non, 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 non. Gen sa, wi. E pa am de pwen ki dezame. Tande byen. Ah, ok. 4 tim nan, popilasyon k ap tande la. 4 tim nan, se li menm ki bay aso. Se bra ame USP a. Se bra ame USP. USP a. Se li menm, si prezidan nan pwoblèm, oubyen nenpòt VIP anndan palè nasyonal nan pwoblèm prezidans lan, se li menm ki pou ap goumen. Pou fè penetrasyon. Pou fè tout gwo goumen an nèt. Sa vle di ke se yo ki pose, se yo ki genyen nan men yo M60 lan, M50 lan. Dimitri Herard pran zam sa yo. Li retire M60, M50 lan. Ni M60 lan, ni M50 lan, se yo, se zam sa ki pou nan men de sniper ki pou goumen. Louko Désir. Madam, mesye, gen de bagay pou nou siveye. Maten Deba. Kòman sa fè fèt sou silans? Ebyen. Gen de bagay pou nou siveye nan kad ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse. Gen de bagay pou nou siveye. Èske yon maten, lèzameriken atravè FBI pa pral mande pou yo transfere James Solages vè Lèzetazini Damerik? Kisa? Paske se yon Ameriken li ye. Wi. Kolonbyen, Kolonbyen ap al mande voye pa l yo ba yo tou. Gen lwa, gen lwa, gen lwa ki vote pou sa. Èske yon maten nou pa pral tande ke Lèzetazini Damerik atravè FBI mande pou transfere Dimitri Herard sou kesyon vant dam, trafik dam? Gon akò sou sa. Gon, gen, genyen Etazini Damerik, genyen akò sou sa yo. Lòt bagay pou nou siveye, èske lè Kolonbyen, nou p ap tande yon maten yo transfere donk vè la Kolonbi? Ou di mwens vè. Vè Lèzetazini Damerik. Lèzetazini Damerik oubyen donk vè la Repiblik Dominikèn. Paske gen diskisyon k ap fèt sou sa nan. Louko, sa w di a tèlman vrè. Quand les Colombiens débarquent et ils ont répété le mot DEA. Yo konn poukisa? Èske w konnen avèk sa yo te repete l la, li nan men FBI aktyèlman la? E potvwa. Men yo te kite nan lakou prezidan wi. Yo kite megafòn nan. Yo kite megafòn nan nan lakou prezidan. FBI, kèlke jou aprè, lè FBI debake, enben, li nan men yo. Louko Désir, sou menm dosye Dimitri Herard la, èske w konnen lè n pale de M50, M60 lan, M50 lan ak M60 lan, lè prezidan lakay li, gen 2 sniper ki nan 4 team, se yo menm ki kenbe zam sa yo, Anlè a. Ki anlè a. Anlè a, trè byen. Zam sa yo, Dimitri Herard mete l nan biwo l. Louko Désir. E zam sa yo te lakay prezidan? Nan, zam sa yo te sipoze lakay prezidan. Te sipoze lakay prezidan. Nan moman an, paske imedyatman ke prezidan, kòtè, yo toujou nan kòtèj, zam sa yo toujou fèt pou toujou nan kòtèj prezidan. Trè byen. Men mesye Dimitri Herard pran sou responsabilite l, li pran yo, e pou l montre moun yo ke se li ki pi bon. Misye bòykote nèg 4 tin yo. Epi, ajan, silvouplè, ajan USGPN, misye mete 87 nèg ajan USGPN hors d'état de nuire. Misye mete yo sou kote. Li mete nèg sa. Li netralize 87 ajan. 87 ajan USGPN. Eksperimante. Misye mete yo sou kote. Pou l entegre moun pa l. Jis avan, jis avan asasina. Kèlke mwa avan asasina prezidan. Avan asasina. Se li menm kòmandan USGPN. Li pa genyen okenn dwa. Non, men sa m di w, li pa gen okenn dwa sou inite, ni USP, ni 4 tim. Enben, misye itilize fòs li, pouvwa li, li moutre moun yo. Ok. Li moutre moun yo ke. E responsab 4 tim nan li menm, sa l fè? Enben, sa m tande byen. Lè responsab 4 tim nan kanpe pou l, e sa k fè ke, e aktyèlman la, mesye, sa ki te responsab 4 tim nan, mesye Amazan. Amazan, enhen. Wi. L ap reponn kesyon la. L ap reponn kesyon dcpj, lapolis, sou dosye a. Paske lè misye li menm fè rapò, misye di, men sa mesye Dimitri Herard vle fè. Enben, o nivo di palè, o pi wo nivo, yo di misye, enben, kite mesye aji. Paske Dimitri Herard te gen yon pouvwa anraje. Louko. Donk, ceci pour vous dire, madame, monsieur. Gon kesyon pou reponn mwen la, wi. Allez-y. Kesyon poze sou, nan pwen an. Reponn, ou mèt reponn ni mwen. Peut-on encore parler d'enquête? Mesye, èske nou pa pale de jistis tou? Gon kesyon de pwosedi. Nou se, isi a nou toujou ap fè sa. Kòm di, nou toujou ap pale de sa. E lòske ou gon bagay pou fè, li gon tan. Pou fè nan kesyon jistis. Kòd denstriksyon kriminèl la, li defini pwosedi an matyè de kriminèl. Genyen, y a.